Plip, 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 plip. M pa konn sa nou vle ankò. Devan Mexique ou di menm bagay la. Chak ekip m pral jwe, chak ekip m pral jwe nou pran plezi nou pou n ap pale tenten ladan l. M ap chanpyon tou n ap di m poko ap chanpyon wi. Nou pale tenten, nou pale. Pale otan n kapab. Non, G-Max kot G-Max ta fè manman men yo, men yo. Ekip santi bon an e nou l ye. Nou k ap fè koze. E nou k ap fè koze. Chak Nou k ap chanpyon. Chak match nou bat, yo di o sa poko anyen. Ah, m te fè pòs mwen. Tande, menm lè n pran koup lan, yo pral di sa pa, ah, sa pa anyen. Sa pa anyen. On ti koup du mond. On ti koup du mond. Sa fè yo 3 koup. E sa yo ye la. Wi, lè n pran 4, yo pral di ah, sa pa anyen. Sa fè yo 4. Hein? Kòman pa gentan pran la? Kote ou, si m pa pran l, sa w fè avè l? Ou sere l? Non, nan ba dèyè w. Sa w ap fè avè l? Mesye a sou li. Ou sanwont menn. Ou sanwont menn. Ou sanwont, e li elimine w, ou salòp. Ou sanwont anpil wi menn. Gad kòman nèg sa yo sanwont menn. Ti ekip sa w ap pale a, avanyè baz, li ba yo dènye gòl nan katriyèm mitan an baz. Avanyè ti ekip sa fò kriye wi. M bay yon kout pwen la baz. Jiska mentnan la m ap fè m mal. Ti ekip la fò kriye avanyè wi. Men nou sanwont mesye. Tonnè kraze m. M pa konn kisa n pran pou n sanwont. Sa Brezil fè nan foutbòl? E pa la yo ye ansanm avè w baz. Se du présent, se pa du passé yo ye avè w. Ni Fedna, ni Mackenson. Fedna kareman, Fedna. M ap priye pou tout. Fedna yo Pastè m ye, m ap priye pou tout. 5 etwal baz. Hein? Oh, m pa di w, m fè pòs mwen. Ou pa ta renmen 6? Ey, m fè pòs mwen. Ou pa ta renmen 6? Ladan l ap rete. Tout kote m ye m pa bon. Ey! Mezanmi, nan mèt pete pòt la m soti. Sèl mwen menm nan mitan yo k fanatik Brezil. Fanatik Ajantin. Sèl mwen ki fanatik Ajantin. Manman. Kot misye? Kot li fè la? Manman. Li desann anba wi mezanmi. Kot li fè la? Nou ta kite ba Brens nan lòt la. Manman. Timoun. Manman. Timoun. Manman. Ye baz. G-Max kenbe m kot li la mesye. Kounya bagay la fè m mal, bagay la pa janm fè m anyen non frè m. 3 0 men. Kounya l fè w mal? M te di l, m te di l. Men nou cheri nan tounaj, konsa n ap viv li. Ajan se konsa n ap viv li. Bon cheri, men yo, jan w t ap gade sou mwen, m ap mennen 2 0 toujou. Ajantin nou ye? Men yo, men yo, sa m te di nou. Ap vin pale de Korasi, sa Korasi a? Ap vin pale de Korasi. Ap vin di m Korasi, sa Korasi a baz? Maji, oh, match ko fini baz. M gentan 2 0, m ap bay toujou wi. Y ap ouvè tant, y ap ouvè tant, m ap bay. Maten yo vin la, y ap fawouche m. Y ap fawouche m. Hein? Sa pa pou mwen. Sa pa pou mwen, sa pa pou mwen doudou. Sa pa pou mwen cheri. Sa pa pou mwen doudou. Kot Fedna, wè, Fedna mawon. Lè l t ap fawouche m talè a. Gade pou m pa ka bat, m pa ka dis, m pa ka sesi, m pa ka sela. Ki lè, ki kote. Granm maten sa m gentan pase yon de, byen rapid. Plip! M t ap fè videyo. M t ap fè videyo. Ou te mete koulè nan yo? Depi lè m t ap fèk fè yo. Kounya, sa vle di se jan sa yo a sou vle ou ka lage l wi. Mwen mwen k fè l sa. Mwen mwen k òdone l. On kwafi li ye. Li pa lèd non men. M pa konn sa lòt nèg la pral rive a misye. E ou menm ki fè l mennen vin pran plas pa li. Men ka rale zam. Kòm li pa konn li. Pral mete dwa dotè sou vizaj li. Se tankou w resevwa yon apèl. Demake al pale. Alo? Estò ayi a. Li pa konprann estò ayi a. Estò ayi. Gen moto a, Jimmy. Moto patnè. Moto la, sèlman chache yon nèg ki konn kondi. Met majik ankò pou l mouri. Lanmèd. E sa w ap mache fè? Hein? Bon. Sèl de feyton m mouri epi aprè kò lè w gade wè yo vin arete m. M pral di w, m pral fon, m pral met dwa dotè sou vizaj mwen. Depi vizaj mwen parèt nan yon videyo, m ale. E pa fòm figi sa yo mete copyright sou yo yo non baz. E fòm figi sa? Y ap delete li, paske ou pa ka pran videyo m san konsantman m, san e pa mwen ki di w vin met kamera sou mwen, sa pa fè sans. Fò m fè yon jan. M ap ekri YouTube pou li. Kisa w pral di YouTube? Vizaj mwen parèt nan twòp videyo envolontè. Aksyon! Non, sa e sin espanyòl la ki bay isi. E paske w fè sin nan espanyòl la wi bay. E isi l ap voye w. Paske l fèt an espanyòl, ni espanyòl k ap pale. Nou pa ayisyen, de polis sa yo pa ayisyen, se dominiken nou ye. Okente. Non, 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 non. Non, men sa k pase, men sa k pase. Buena, buena, buena. E sin an espanyòl la m bezwen konprann. Lè w fin jwe, vin eksplike li tande. Wi. Li te deja fè sin an espanyòl. Mèsi. Bon, bon, bon. Sa Anglè a sou wi. M fristre la, e baz. Kòman w fè kamera w la e sou mwen li rete a? Anglè a sou, anglè a sou mwen. Anglè sou. Ranje, ranje, ranje kolèt chemiz ou. Good English. Mwen te chemiz sou mwen, ti mal. Aksyon! Chet. Nèg machin yo. La kapyenn. La kapyenn. Tout sa di bon. Oh, ou pa tande yon nèg m te t ap tande sou TikTok baz. Li soti nan peyi Okap. Vil la se Kap Ayisyen. Moun k ap viv nan, nan. Se bèl pawòl w ap di a. Gen dwa e bèl pawòl, ou mèt kontinye. Gen dwa e bèl pawòl w ap di a, ou mèt kontinye. Kiyès ki di Kap Ayisyen? Talè m pa demare w la. Ban m di w yon bagay, talè m pa demare w la. Mete sa nan kràn tèt ou. Du Nord. Anben si nèg la kouri l fè sa. Lè machin ap vini menn fò w fèmen nèg la. Li pa vann li sa. Li pa vann li, e nan imajinasyon li ye. E ou konnen la, kamera pa konnen la. Kòman patnè a di ankò? Imajinasyon li ye. Non, patnè nou an, wi. Se ou toujou ap tag mwen anba videyo la. A bon pale. Tande tèt ou. Si ti mak tande tèt li pa gentan pale non papa. Misye pa tande tèt li avan l pale. L ap pale, l panse l gen mikwo. Misye malandren, misye sipoze, ey, nèg machin nan ki sipoze. Se pa la pou nèg la soti. Men wout la, men wout la. Lè fini e la pou moun nan fè. Premye chofè m wè ki kreten konsa e menm. Paske kote yo met tèt yo a la, e tankou isit la. Chofè a kreten. Mwen tenten. Menm mwen m pa t ap kanpe la. Pou l pa franchi l ou konnen. Li konn kondwi. Kiyès? Men se pou kite l bwè. Ya, ou menm w ap tou vin nan pòt la. Sa k ap voye. Tyson? A ap voye, wi. Se pou kite l al bwè lè w ap ba l volan. Li konn kondwi, men e sa k te pase la ki koz anpil moun pa fè l konfyans wi menm. Wi. E poutan, aksidan la tout. Wi, aksidan la tout. Ale, bak, bak. Ale! Ey, tande, tande, wey, wey. Tande, tande, li gon bagay li ka fè ki pi byen. On nèg kanpe anba nan telefòn nan l ap rele w epi nèg la ap di chofè a deplase. Gad djòl on aktè. Gad longè djòl on aktè. E lè kòmanse fè bak nan koup sa la fasil pou tout nèg. Kòman w di, T-Max? Bak la pa fasil pou tout nèg. Ay, san manti. San manti. Pou ou menm wi. Non, e vre wi menn. Bak la pa fasil pou tout, se nan koub yo konsa wi menn. Li konn fè bak ki avan. Li konn kraze. E poutan nan team nan e youn nan nèg m plis fè konfyans nan machin wi baz. Wi yo di m Rodriguez pa mal vre non. M poko fè eksperyans avèk Rodriguez men G-Max la m fè l konfyans anpil wi baz. Wè lè m ta pral mouri a, m te pito G-Max pito. Sèn misye pran avè a tèlman bèl. Kiyès? G-Max la? M tèlman renmen sèn nan menn. G-Max. Sa nou te pran lakay li a. Sèn nan sanble avè misye. Hey, P. A fout! Oh! Tchanpan. M te aktive l pou m fè la. So li fin fè tout sa l te gen pou l fè yo. M dezaktive l. Li m lage nan mouda w Lèlsou. Bon Lèlsou m pa la. M ap dòmi Lèlsou. Aksyon! Oh, fann fyèl ou bèl bonè. Non mezanmi. Ou pa ta menm gentan rive la non. Bon mwen menm ki mwen menm map gentan tire. Ou menm ou Brown. Nan tèt. A ou zòt ap tou di sa tou. Sòti la. Nou sot la.